chita m pa bon, sa k ap pase la? Gade tenten mesye. Shit man. Santi m ta goumen a tèt mwen. Kiyès sa Bondye? Woy, genlè e Bondye vin kote m. E pa visye. Ebyen antoulèka, bon m di moun nan antre. Antre! Oh! Oh! Patizan. Baz pa m sa k ap fèt? Sa k ap fèt la? Solo wi baz mwen, sa k genyen menm? Se pa w chita sonm menn, sa k pase w? Ah ou konnen menn, bagay yo pa bon menn, depi maten mwen chita la baz, m pa jwenn anyen m manje menn. Bon, Jan m ti big ou blanch la menn, ou genlè grangou, ou poko pran anyen depi maten non menn. Mwen baz, depi maten menn, poko manje non papa. Wè menn, sa kòde baz. Sendomeng nan genlè vin di vre papa lè ayisyen pap travay. Bagay yo vin di la menn, m pa nan travay menn. Te gen yon travay yo kanpe m baz, m tou poze menn, m pa manje non papa, sa k genyen? Sa w lage nan menm la baz? Ah ebyen ou konnen patnè m, nèg la menm bon, m pa gen anyen nan pòch mwen tou non men. Men sof ke papa, gon bagay petèt ou ka pat ko konnen nan. Sa l ye la baz? Ou pat janm konn si madan Lanbè mouri menn? Woy! Madan Lanbè mouri? Ah madan Lanbè mouri monchè. Depi kilè baz? Madan Lanbè mouri depi avan yè menn. Sa w di m la menn, m pa janm konn sa non baz. Monchè, mwen menm se sak fè map byen pase lakay la menn. M pa gen konpla menn, ou konnen baz depi nèg pap travay nan Sendomeng menn bagay yo vrèman rèd baz. Tèt chaje menn, si m te konn sa m tap gentan ka madan Lanbè deja monchè. Ah monchè menn, depi avan yè papa, tout moun bò lakay mwen menn, men ka madan Lanbè nap byen pase men atousa menn, li pa twò ta menn paske gen 3 jou fèt la menn yo pral kontinye fè pou madan Lanbè. E wi. Ya menn sa wap fè? Ebyen nou prale. Ah bon pa gen konplo pa gen anyen la baz. Ah wi, nan li pa pwoblèm pou ret lakay mwen menm malgre nèg Sendomeng fòkè men mwen m pa fòkè baz. E pa gen pwoblèm monchè ann ale. Sa w fè menm? Nou pral manje kalanbè monchè. Ah pa encho non patnè. Ann ale papa.